Manman, istwa sa ap long, Sylvestre. Premyèman, fò m salye tout telespektatè yo. E m trè kontan dèske anfen ou te akòde m entèvyou sa a. Ou konnen bi entèvyou a egzakteman, ou konn Tabou Combo pral fete 35 an. Alò, 35 an, se pa 35 jou. E ke bon, nou konnen wo, nou konn ba, nou pase, nou gen defèt, nou gen siksè, nou gen tout kalite bagay. Antouka, frè m nan, bon, m pa konn egzakteman kòman m ta kòmanse se kesyon sa a, m pa konn pou m pale de Shoubou, fò, depi m di Shoubou, fò m pale de Tabou Combo, depi m di Tabou Combo, fò m pale de Shoubou, depi m di Tabou Combo, fò m pale de Fanfan, fò m pale de Kapi, fò m pale de Èmàn, fò m pale de Jean-Claude Jean, fò m pale de tout moun ki pase Tabou Combo, ki, epi fò m pale de piblik la tou ki kenbe nou pandan 35 an sa pase, 35 an, kòm m fèk sot di w, 35 an se pa 35 jou, e ke m ta swete ke, kòm mwen toujou di, m toujou di sa, m pa mande pèsonn renmen Tabou Combo, men m mande tout moun pou yo respekte Tabou Combo pou sa ke Tabou Combo fè. Monchè, premyè kesyon m ta ka, mwen menm, mwen chonje timoun nan Petyonvil. E bon, premyè kesyon m t ap mande, èske ou se manm orijinal Tabou Combo menm? Definitivman, Sylvestre. Sètadi ke Tabou Combo deja, Tabou Combo te, yo konn Tabou Combo se te Los Incognitos avan. M ap pale w dan lèzane 67 ki potko Tabou Combo. Bon, 68, nou batize gwoup la sou non Tabou Combo, si, pa fè premye plak Tabou Combo ke nou te fè egzakteman dan lèzane 69. Anfen, te gen mwen menm, te gen Ti Sègo Guerrier, te gen Ti Paul Gonel, te gen Albert Chancy, te gen Dolph Chancy, te gen Fanfan Tibot, te gen Jean-Claude Jean, te gen Kapi, e lèzot. Alò, se yon bagay ki pou wè ke apre 35 an, wè ke definitivman gen prè de 4 manm fondatè gwoup la k la toujou, sa se yon bèl bagay. Monchè, m panko ap vini avèk kesyon sa, men, e ou konnen lontan nan Petyonvil, lè paran w li voye w lekòl, li konnen se mizik w ap fè, lè sa w an kachèt, e lè samdi, pou al fè ti kache o Mòn Èkil oubyen pou al jwe mizik la, men kijan paran w te pran bagay sa yo alepòk? Bon, pa bliye ke mwen menm m konn se Pòdepè, se Pòdepè m soti, e ke konn manman m avèk manman Albert Chancy, yo sanse paran, yo sanse fanmi, e ke bon, debi pa m pou Tabou Combo, se te yon gwo pwoblèm, paske mesye yo di, kyèt mesye, kot Albert soti a nèg sa, sesi sela, patati patata. Bon, kon ak Albert li menm, Albert li menm, se te, sa se youn nan nwayo di Tabou Combo, sètadi se li ki te konn konpoze plis, se li ki konpoze prèske tout repètwa Tabou Combo alepòk sa. Alò mwen menm, anfen, misye di konsa, qu'on le veuille ou non, fò m nan gwoup la. M ap pale an septanm 68, epi bon, septanm, oktòb, novanm, desanm, nou pote premye pri nou nan Radyo Ayiti, premye pri Mini Jazz. Epi bon, Tabou Combo, mesye, se yon istwa tèlman long. Epi bon, egzakteman yè m ap panse a sa, nou jwe dènye bal nou egzakteman an Ayiti, a Ibolele, le 11 out 1970. Epi le 18 out 1970, Albert avèk Herman pati, epi djaz la tou kraze. Epi nou vin rankontre New York, sètadi ke Fanfan Tibòt avèk mwen, nou pati, tout nèg yo pati out, septanm, oktòb, novanm, desanm, e ke Fanfan Tibòt vin pati li menm le 11 janvye 1971, le 11 janvye 71, epi m antre New York le 29 janvye 71. Men Tabou Combo New York la li menm, jwe premye bal yo san mwen menm, le 24 desanm 1970, kiyès ki te la? Se te Dadou Pasquet ki vin ranplase Ti Albert Chancy, ou genyen Pantal, Pantal ki te chante nan Djèdèks la avèk Ti Sègo, ki vin chante, Pantal Saint-Jean vin pran plas mwen, e vin chante 24 desanm 70 la, e ou gen Ti Sègo, ou gen Jean-Claude Jean, ou gen Kapi, ou gen Herman, ah, se sa se 4 manm, 5 manm fondatè, 5 manm orijinal ki te la pou Dadou Pasquet, Pantal avèk Titon Etienne. Epi bon, lè sa a, lè m rantre, m rantre 29 janvye 71, m di mesye, qu'on le veuille ou non, Fanfan te Chicago lè sa a, m rele Fanfan Tibòt, fò m di w bon ti blag tou. M rele Fanfan Tibòt, m di Fanfan Tibòt konsa, pou m pote Fanfan Tibòt, ke m konn bal anglè. M di, e Fanfan, fò w vin New York wi a, m ap tann ou, m ap tann ou New York kite Chicago, m ap tann ou anyway, wè pa wè. Se m ka montre m montre m se m bal anglè. Epi vwala. Monchè, e mwen menm, sa m viv de Tabou Combo e sa m tande tou, paske alepòk Tabou Combo pati, lè sa m te fenk rantre lan lise Petyonvil. M te fenk rantre lan lise Petyonvil. Men, lè w di mwen an 71 ou nan sen Tabou Combo, depi lè sa w ap chante, on sèl chantè, pa gen sik 2 pou ou, pa gen ranplasan. Nan Tabou Combo, ou konn wè kibòdis la pa la, gon lòt kibòdis, ou konn wè basis la chanje, men ou pa janm wè on chantè chanje. Ou toujou wè Shoubou, Lapli, tout bagay se Shoubou. Bagay sa, mwen menm, se sa k fè m rele w, ou se on moniman, ou se on hiwo. Monchè frè m, mèsi bokou pou konpliman an. Dan lavi, dan lavi, Tabou Combo, anvan w vin sou kesyon an avèk mwen, Nou konn siksè, nou konn defèt. Men, bagay ki ret nan tèt mwen yo, se plis de move moman ke nou pase tou. Paske pa panse ke, anfen, bagay yo toujou bon pou nou. Pa egzanp, m sonje, dans les années exactement 25 ans Tabou Combo sa. 25 ans, la m kanpe la nan la, la sou kote a l ap de gon telefòn. Central Park rele m, li di m konsa, se moun ki direktris Central Park la, sa pou fè show chak summer, li rete li di m bon, Mister Eugene, li pa bezwen, m pa bezwen jwe. Paske y ap peye mwen, paske yo di djaz sa se djaz ki anti-gouvènman, se djaz defakto ke li ye, Ayisyen ap vin fè dezòd, nou pa bezwen jwe. Alò se te yon bagay ki make mwen, lè yo te di ke Tabou Combo se òkès defakto. Epi yon lè tou, pandan n ap jwe Monreyal konsa, lè sa se epòk inifòm klere klere yo nou te konn mete sou nou, nou backstage pandan 3 zèdtan inifòm nan sou nou, epi pandan nou te gen yon atis reggae, m pa sonje non misye, yon gwo atis reggae, m kwè swa Jimmy Cliff, m pa sonje, ki te gen pou pase, epi yo rete yo di nou konsa, mesye nou pa bezwen jwe ankò. M di kyèt mesye, nou gen 3 zèdtan nan chalè sa a, avèk inifòm bay sa sou nou, epi yo di nou ke nou pa bezwen jwe. Se sa k fè m toujou di, jiskaprezan, mon rêve, notre rêve Tabou Combo ne s'est pas encore concrétisé dans la glace du réel. Sètadi, ideyal nou poko atenn objektif li, le pourquoi tant que Tabou Combo, tant que le konpa dirèk, konpa dirèk la menm pa pèse, li pa gen, pèse jan m di w la, pèse, tankou m te ka di w reggae konsa, nou poko janm, ideyal nou poko janm ap bay. Le pourquoi sa k fè m di w sa, se paske chak fwa Tabou Combo ap pati, swa Yvabelle gen bas li nan do li, swa Ralph, swa Gary, anfen, mesye ki jwe enstriman yo konnen yo pote enstriman yo nan do yo, mwen yo pa, mesye ap pale anglè, yo wè yo gen yon enstriman nan men yo, yo di yo, are you musician? Premye bagay y ap di w, you play reggae? Alò tout tan yo poko, rèv sa poko konkretize, kwake Tabou Combo li entènasyonal, men tout tan nou poko ka jwenn estanda, jwenn popilarite ke reggae a genyen, ideyal nou poko janm ap atenn objektif li. Wi, sou kesyon sa, mwen menm m dakò avè w, paske nou wè ann Ayiti, sou stasyon radyo, pafwa moun yo fè inè de tan, 3 zè de tan ap jwe reggae sèlman. Bon, nou pa ka di yo pa jwe l, men konpa a tou. Konpa a tou nou ta rive, nou ta renmen l rive nan level sa yon lè tou. Egzakteman, se egzakteman sa m ap di w la, paske frè m nan, on a Tabou Combo, nou fè tout sa gen pou n fè. Nou fè, lè m di w sa, nou fè tout sa, men jiskaprezan, nou poko ka fin fè sa nou bezwen fè a toujou. E ou sot pale de move moman ke ou pase au sein du groupe Tabou Combo. Men se bon moman yo. A wi, si se gen moman, gen anpil bon moman. Bon, resamman, ou imajine w nou sot Bordeaux, nou sot al jwe pou la Baronne de Rothschild. Se youn resamman la, sa poko menm gon mwa. Nou sot jwe pou la Baronne de Rothschild. La Baronne de Rothschild, se li menm ki fè du vin Mouton Cadet, se li menm ki fè tout chanpay Veuve Clicquot, Moët Chandon e tout bagay sa yo. So, te gen 2000 moun, la prezidan, madanm la présidente Jacques Chirac te la, e ke se te yon bagay pou wè, anfen, Japon, bagay sa yo, lè m wè yo, se te, wè, le passage, lè Tabou Combo fè New York City, New York City, m ap pale w, m twouve m nan peyi a la, ti pitit danse, lè Tabou Combo, yon bagay ki vann prè de 1 milyon d'egzanplè, de bon, si se pou bon moman, bon moman yo, lè m pran yo, m wè yo, men se plis move moman yo ki make mwen. Sa fò m di w sa, bon moman yo, wi, m kontan, m kontan, men move moman, imajine w, frè m, nou rive Ottawa, Ottawa pou n al jwe, yo bay Tabou Combo picket line, di djaz sa se òkès defakto, moun ki devan bagay, al met picket line, di pa kite mesye sa yo, pa vin nan bal, se yo bò kote Tabou Combo. Alò pou wè si mesye sa yo, e fò m ba yo, se pa mwen menm sèlman, si mesye sa yo ka kenbe la toujou, se ke yo gen anpil merit. Monchè, mwen menm, si w t ap gade show a lòt jou, e kote m t ap di ke ou manman gen, konn gen 10 pitit. Timoun sa yo toujou nan diskisyon, yo konn nan kont, gen timoun ki konn kite kay la y ale. Men pou fè 35 an avèk yon seri de mizisyen, chak mizisyen sa yo gen yon tanperaman diferan. E nou rete fè 35 an. E kijan w kapab esplike nou bagay sa a? Enben monchè, gon moun ki te poze m kesyon sa a deja, se tolerans mityèl. Ou wè nan lavi, ou tolere yon moun avèk tout defo l, avèk kalite l. Paske, kòm mwen ki di w, menm lang konn mòde bouch, bouch konn mòde lang. Alò, bon, mwen menm, gade, bon, kounye a M pral vini, mwen e nou te toujou nan diskisyon, mwen a Fanfan nou nan diskisyon, men Tabou Combo se pa pou nou li ye. Tabou Combo ne nous appartient pas. On a rendez-vous avec l'histoire. Sètadi ke se yon byen piblik ke li ye. Se yon byen piblik, sètadi ke fò n pwoteje byen sa, pou ke demen, pou yo ka di, bon, mesye sa yo, men sa yo te fè, men sa yo te fè. Paske si w wè bagay ki ekri nan entènèt la sou Tabou Combo, frè m, sètadi 35 an sa a, nou fete 20 an, nou fete 25 an, nou fete 30 an, men 35 an, kòm ki dirè mwen, Ayisyen yo revòlte menm pou fèt sa a. Se sa k fè ke m di yo, m ap di yo deja, paske m deja konnen se yon siksè. Monchè, m pa konnen, sètadi, emosyonèlman, m gen enpresyon, menm lè Tabou Combo t ap kraze ann Ayiti, m te kriye, m gen enpresyon, samdi 23 out sa a, m gen enpresyon m ka kriye tou. Paske m se yon nèg ki reyèlman emosyonèl. Tabou Combo se yon egzanp pou tout jèn djaz k ap vini yo. E yo pa neglije di sa tou, tout mizisyen yo, yo toujou mansyone le non de Tabou Combo, yo di w Tabou Combo se yon egzanp pou yo. E Tabou Combo fè anpil djaz konn o Zenit, anpil djaz vwayaje nan lòt peyi, men se Tabou Combo ki, se t on chèn Tabou Combo ye, yo menm yo vin nan mayon an, se mayon. Men m ta renmen w esplike m, apre Tabou Combo ki montre djaz al o Zenit, koupe kloure, e kisa w t ap voye pou lòt timoun k ap vini yo lè yo vwayaje, ki konpòtman pou yo gen atravè lòt peyi etranje yo? Bon, mwen menm, bagay m toujou ensiste sou li, tout sa yon moun ap fè dan lavi, premye bagay m ap mande yo al lekòl. Paske lekòl la, kilti la ap toujou reflete nan tout sa ke w fè. Premye bagay m ap mande yo, stay out of drugs, al lekòl, pou si pa egzanp, paske yo gen dwa di w misye se yon mizisyen men l sòt. E lè w al lekòl la, li reflete. Pakèt nèg nan Tabou Combo pa egzanp, m pa bezwen fè site non. Yo te yo fè mizik la paske yo te vle fè mizik la. Men si yo te vle fè yon lòt bagay tou, yo te ka fè yon lòt bagay. Mwen menm ou t ap pale de paran talè a, papa m te tèlman te konn kale m frè m. Papa m Péchiney Eugène sa te tèlman konn kale m pou mizik. Paske imajine w m sot kay pè, m sot kay frè, m al kay pè. Epi frè m nan, papa m pa t vle, papa m pa janm gen chans pou l wè premye plak Tabou Combo fè. E ke bon, m pa janm fè lòt bagay nan vi m, se mizik. E ke bon, m pa ka di ke bon, m pa ka di ke m reyisi ladan li, men gras a Dye nou ka viv avèk li. Ou konprann sa m vle di w? Alò, se sa k fè ke m di ti mesye yo, kèlkeswa sa y ap fè a, fè l oserye. Fè l oserye. Fè l yon fason, m pa ka di Tabou Combo se yon referans, wi, men pran egzanp lan pou Tabou Combo. E kòm mwen di w, je ne m'appartiens pas, se pou piblik la ke m ye. M se yon byen piblik, m fèt pou m respekte sa. Alò, lè w se yon byen piblik, fò w trase yon bon egzanp. E ke, e kòm mwen toujou di w, m pa di w moun pa flannè, pa soti, bagay sa yo, men yon mizisyen, fò pa tout lajounen pou yo wè w. Yo parèt nan kafou sa, yo wè w nan kafou sa. Paske moun nan p ap gen anvi pou l al wè w lè w gon cho. Koupe Kloure menm konnen sa se papa w. Se papa m, wi. As a matter of fact, pandan w di sa la a, m te gen yon mizik m fè. Si m ta pran pou m nonmen non tout mizisyen sou latè, mizik sa p ap janm fini. Konnen ke non m anvi tande fanm kolokèt danse miyan miyan andedan Marasèl. Onè respè Koupe Kloure, ton fils bien-aimé. Woy! Lè m rive Ozantiy, frè yo, se Koupe Kloure k papa Choubou, ou pa tande Choubou te di se lè w konn moun yo. Yo panse Koupe Kloure se papa m, se mwen k ap di non mezanmi paske se Koupe k te konn rele m son fils bien-aimé. Men, ou konnen w gen anpil moun deyò a ki renmen w tou, anpil. Si w t ap gade mikwo twotwa m ap fè lòt jou a, gen yon atis ki chante lan King Passy. Misye di, Choubou, m pa konnen. Paske se sèl mizisyen ki ba m mikwo l pou m chante. Li pa janm fè bagay konsa. Ou konprann? That's nice. Sètadi ke bon, m ap di w sa, gon seri de moun, yo pa ka chante a vre. Men yo parèt, ou konnen m se yon moun ki partisan de la discipline. Moun nan parèt, li vin monte, e bay, fò l chante. Si w pa ka chante, mezanmi, m pa ka pran responsablite sa pou m al renmèt ou mikwofòn Tabou Combo. Apre, se mwen nèg yo pral di a, Choubou, ou pa t dwe bay sa a non, ou pa t dwe bay sa a. Konprann sa m vle di w la? As a matter of fact, aswè a la, talè la nan reyinyon an, e nan paske w konnen n ap repete seryezman pou fèt la, paske gen yon seri de moun ki mande yon seri de mizik, konprann sa m vle di w, yo voye nan entènèt, yo seleksyone ki mizik pou yo jwe. Alò gen yon seri de mizik nou gen kèk tan nou pa jwe yo, nou oblije al jwe mizik sa yo. E, wi, m pa renmen lè moun nan pa ka fè bagay la, li vle pou l fè l. Monte sou podyòm, sesi sela. Ou se yon kameraman, ou gen dwa monte pou vin filme yon bagay. Men nèg la, ou p ap vin fè anyen sou podyòm nan. Sa w vin chache sou li. Se sa k fè lontan yo konn di nèg se yon nèg ki frekan, se yon nèg ki awogan, sesi sela, paske mwen menm nou pa janm vle bay sa menm. Afè de vin monte sou podyòm, non. Nou pa vle sa. Nan tout bagay fò gen disiplin. Depi pa gen disiplin, ou p ap rive nan anyen nan sa w ap fè. E se menm pandan n ap pale de disiplin nan, mwen menm, mwen pa vle pou yon mizisyen ayisyen pou mouri malere. Paske ou toujou di sa, e se pa lè mizisyen an mouri pou w ap onore l. Se youn nan rezon ki fè nou ka la jodi a. Nou pa bezwen lajan nan men w, paske nou renmen w. Nou renmen w, nou pa bezwen lajan. Wi, se pa lè ou mouri pou moun ap di Choubou te bon. Se pandan ou vivan la pou m ba w respè ke m gen pou ou a. Pa tann lè m pa la pou di lè m te la. Vwala. Wè, se egzakteman wè, bon, wè ta fè talè. Talè m ap montre w yon foto ke m gen avèk Celia. Celia, Celia, gade sa yo fè pou Celia. Celia, j'ai rencontré Celia la première fois à Cancún, à Mexico. Lè sa te gen egzakteman, nou t ap jwe, te gen Willy Colon, te genyen Celia Cruz, te gen yon pakèt, men pa Tabou Combo te envite nan bagay sa la. Quand j'ai rencontré Celia, m ap pale Celia d'Haïti, ceci, cela. Celia se yon moun ki voye kat mwen, wè m pa, gade tout sa m ap di w. Celia se yon moun ki konn voye kat mwen chak ane, pami, talè m pral montre w anpe kat, chak ane pou Nwèl, avèk tout pou jour de l'an, li toujou voye kat mwen avèk tout mari l Pedro. Bon, lè l mouri la, sa fè m mal anpil, men ou wè l mouri avèk yon kè kontan, du fait que jan moun yo onore l, sètadi l pa mouri avèk okenn regrè. Kòm mwen di tout moun, pa tann lè m pa la pou nou voye 6 tòn flè pou mwen. Pa tann lè m pa la pou n al ekri 15 paj jounal pou mwen. Se pandan nou la, Tabou Combo la, se lè sa a pou yo di ke mesye, ces messieurs-là ont fait. Et qu'on le veuille ou non, frè, sans crainte d'être contredit, Tabou Combo fè anpil. Tabou Combo fè anpil paske kèlkeswa kote n pase, pa gade Panama pa egzanp. Panama, bon, Panameyen pi ayisyen ke ayisyen. Poukisa yo tèlman renmen Tabou Combo? Nou sot an Panama lane pase, frè m nan, bliye bagay, paske nou te fè 10 an nou pa al laba, m pa ka esplike w bagay sa yo. Alò, bon, etan done tou, kòm mwen toujou di tou, Ayisyen ban m respè m. Sa si m di ke yo pa ban m respè m, se pi gran peche m ka fè. Paske mwen gen de atis k ap di yo, yo pi renmen yo nan lòt kote ke nan, men se pa vre. Se pa vre. Mwen menm, m pa konn si lòt atis gen pwoblèm sa a, men mwen menm, votre serviteur, m pa gen pwoblèm. Paske Ayisyen an jeneral ban m yon respè, yon respè, lè m di w yon respè. Bon, m ka konprann gen de fwa moun nan pa ka vin nan fèt. Paske swa l gen mortgage pou l bagay, sesi sela, l pa ka, li yo pa gen 20 an ankò, piblik Tabou Combo pa gen, piblik Tabou Combo pa piblik gen 20 an paske moun yo gen yon pakèt responsablite. Men, jan m di w, moun yo monopolize, frè m, pou fèt sa a, bliye sa. Sètadi ke l ap pi gran, ni pase 20 an, ni pase 25 lan, ni pase 30 lan, ni pase 35 lan. Trantyèm anivèsè Tabou Combo. Men, sa m te di tou, fò m di w sa, m te gen yon move souvni de 25 lan. Pou afè de bay defakto, sesi, sela, patati patata. M di, Bondye, kòm Tabou Combo pa gen chans avèk pwent 5 sa, piga, piga 35 sa al pase mal, bon, so far so good. Bon. Epi fò m di w sa tou, on a fait. Sètadi ke moun yo ap reyèlman kontan. J'endosse la responsabilité de le dire, sètadi ke limyè sèl, limyè son, ou konn plis sa, se yon gwo plis. Sètadi se pa, sa pou mega konsè. E nou pran dè dispozisyon pou sa, frè m. Monchè, e Tabou Combo, Tabou Combo fè anpil bagay. Tabou Combo montre lòt djaz k ap vini yo egzanp, li trase yon bon chemen pou yo. Mèsi, an palan de sa tou, mèsi bokou pou travay ke w fè, paske ou fè yon bon travay pou Tabou Combo. Paske m ap swiv la nan mikwo twotwa, frè m nan, ou fè yon bon travay. Mèsi, fò m di w mèsi, paske fò m pa tann lè w pa la pou m di lè w te la. Epi, e pou nou kontinye, m ap gade Tabou Combo lan Roselèn avèk Fantom. M kapab di w tout egzanp sa yo, tout dekò sa yo. Tabou Combo avèk nan Ritz, avèk Kassav. Gen de bagay ke m pa wè mwen menm, m pa wè mwen menm, m pa wè sa m ap wè kounye yo, m ap gade yo lan videyo, m wè se anpil bèl bagay. Jiska prezan Jacob, Jacob Desvarieux, Jacob konn vin isi a, Jacob toujou ap pale, m konnen se bon zanmi, se zanmi mwen, misye toujou ap pale de show sa a, Kassav Tabou Combo nan Ritz sa k te fèt la la. Jacob di mesye, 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 a wi jou sa a. Tabou Combo se òkès ki pa jwe. Men, kijan w santi w lè w kanpe devan yon 40, 50 mil moun, y ap rele choubou, choubou, kijan w viv? Monchè, lè konsa se yon sèl mo m di kout papa m ta soti. Sètadi ke kòm se yon bagay m regrèt paske misye te toujou di m konsa ke kòm mwen di w, li te konn kale m anpil, li pa t vle m fè mizik. A chak fwa ke mwen bay sa, m toujou di mesye, kot Pè China Ejèn t ap soti? Si Pè China papa m t ap tande m, ala kontan l ta kontan. Wè, sa. E gon kesyon m gen pou ou, pa egzanp, e gen anpil jèn ti mizisyen k ap leve kounye a. Lè yo wè piblik la ap kenbe chemiz yo e rale yo, gen anpil lan, gen anpil ki gen tandans petèt e piblik la, yon fi se renmen yo renmen yo, men yo pa wè se feeling mizik la. Kòm ou menm ou nan bagay sa lontan, ki konsèy ou ta ka voye ba yo? Bon, monchè, mwen menm, m vin aprann respekte fanatik plis. Fò m nonmen non Hermano. Yon lè n al nan yon match bòks nan Madison Square Garden, lè sa pa t genyen afè de satelit pou al gade, pou w ka gade match nan televizyon. Larry Holmes ki t ap goumen avèk Mohamed Ali. M se yon nèg ki tèlman renmen Mohamed Ali. Lè m rive, mesye, kè m ap bat fò, fò, fò. Anndan, Emma te chita bò kote m, e n al gade match la. Se soti m oblije soti. Epi, lè m retounen, y ap bay rematch, y ap bay replay a ankò. Menm sansasyon, m tèlman renmen Mohamed Ali, wi. Menm sansasyon ke m te genyen an, lè m te Madison Square Garden ap gade match la live la, se menm sansasyon depi lè sa m di Choupou. Lè yon moun fanatik yon bagay, se yon bagay pou ou. Ou konprann sa m ap di w la, Sylvestre? Alò, fanatik yon bagay, se yon bagay pou n pa jwe a sa. Alò, mesye yo, bon, sèt jenerasyon, m pa gen anyen pou m repwoche de jenerasyon. O pwen de vi teknoloji, m apresye yo. But lesansyèl tou, lè w fè youn, gon bagay ki di w une fois n'est pas coutume. Lè w fè 2, 3, 4, 5, 6, 7, se sa k fè m ap di yo swiv egzanp Tabou Combo, fò yo modès. Pa met nan tèt ou ke m fè sa w gentan star. Se sèl pwoblèm nan, mesye yo poko menm fin bat pattern yo byen non. Fin konn chante sa yo la al travay vwa, yo gentan abiye pi rèd pase yon star. Se, non, non, non. Fò w genyen, fò w kòmanse tou dabò pa le kòmansman, apre w a vin gen bagay la. M pa konn si w dakò avè m. Monchè pou arive lan abiman, e m t ap gade yon show Miami, mwen menm m toujou kirye lè m ap gade show sa yo, e yo t ap fè yon show ki mizisyen ki pi chèlbè k konn abiye. Monchè, e anpil moun t ap rele, e gen moun ki di se Shoubou, bon gen moun ki di bon, Shoubou, Isna Douby, King Kino. Wè, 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 wè. Monchè, nan pale de fanm abiye sa, fò m di w sa. M se yon nèg ki tèlman plezan, m se yon nèg ki tèlman renmen fè plezantri. Gon lè, Ayisyen rete li konsa, yo pile soulye Shoubou, Shoubou yo di se mortgage. Manti, m pa janm di bagay konsa, frè m. Epi yo trase bonèt la san tèt mwen. Gon nèg depi l wè m di, a papa, se yon mortgage ki sou mwen la. Chak fwa, chak fwa moun di m sa, m di mesye, yon Ayisyen k trase bagay la. Monchè, ou pa manti paske e sa fè lontan, m kwè yo di m se te lan yon bal ki t ap fèt lan Le Récif kay Lesly Miville lan Nostrand. E pa vre frè m nan, e pa janm vre bagay sa non. E fò m di w sa, m se yon nèg, m se yon nèg ki renmen fè plezantri. Lè yon nèg vin la m byen avè w anpil, m gen dwa fè plezantri a. Misye tèlman konnen sa m ka fè epi l tou trase, trase bonèt la, m te ka di l vre wi. Si w vin lakay mwen w ap bay blag, m ap di a monchè fèt atansyon wi la, fèt atansyon, m ap jwe avèk ou. Men, mesye bagay sa fè yon tole, o Shoubou yo pile soulye Shoubou, Shoubou di se yon mortgage. M pa janm di bagay konsa non frè m. Monchè gen yon plak ou te fè, sou do plak la, ou gen yon teni ki te sou ou. Se yon teni, chak lè m rete m gade do plak sa, m di kòman w fè abiye konsa? M kwè vès la swa l te ble e vè, on Oh! Ou kwè m ta va fè yon bagay la pou ou wi la. Sa se yon bèl teni. Jiskaprezan, bagay sa yo rete kòm memwa. Paske m se nèg ki renmen sere anpil, vès sa fè m anndan klozèt mwen la. Tout, sètadi prèske tout inifòm Tabou Combo, pifò. Men lè sa nou te fè l sou, chak nèg te gen yon koulè vès diferan. Sou Brooklyn Bridge nou te fè, nou te fè bagay sa. Egzakteman. Vwala. Vwala. Monchè, tou dènyèman. Bon nèg ki di Shoubou ba yo Sen Patrik la wi la. Tou dènyèman m ale New Orleans. Yes. Bèl ti kote. M fè yon rive New Orleans. M rantre lan yon mezon disk, m ap gade gen chak kote yo make karibeyen, yo make zouk, mizik anglè. Èske w panse lan kisa m wè? Tabou Combo. Tabou Combo. Nou al jwe, nou jwe, nou jwe Festival de Jazz avèk B.B. King. Nou jwe, nou jwe, Tabou Combo jwe New Orleans 3 fwa deja. 3 fwa deja, bon. Se sa m ap eksplike w la. Men yon lòt konsèy ankò m ap konseye w. Sa se yon trè pou lè jèn, pou mesye k ap monte yo. Jodi a, se tèl djaz. Demen, se tèl djaz. Demen, se tèl djaz. Swiv egzanp Tabou Combo a. M pa di nou tout se Ayisyen. Nou fè mizik pou Ayisyen. Men si w ap fè yon plak, ou fè yon CD, li gen 10 mizik ladan l, mete 7 ou 8 pou Ayisyen, met 2 nan ka ou ou ka crossover. Paske si Tabou Combo t ap jwe nan speed, paske Ayisyen, m pa di w moun pa danse non, men Carlos Santana pa t ap janm pran mabouya. E Carlos Santana, e mò jou m ap di mesye, mesye yo sa, Carlos Santana al tonbe sou bagay sa a, yon tape live li do, yo, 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 lè n al jwe Cancun, lè m rankontre Celia Cruz la. Paske lè sa olye m di 22, 23, m pa konn sa m di, kiss your girlfriend, E con la mano arriba, con la mano arriba. Ou konn sa m vle di w? Paske se panyòl ki te la, m pa t ka anime le 22, 23. Moun yo p ap konnen. Ou konn sa m vle di w? Alò, se lè sa a, li vin tonbe sou bagay la, l pran l. E gen yon lòt kesyon e ki trè enpòtan, m ta mande lòt djaz k ap vini yo. E ou gen dwa wè 10 000 boutlèg nan lari a. Ou gen dwa wè djaz sa parèt demen, yo mete yon CD live li deyò. Ou pa janm konn ki moun ki mete l, men ou pa janm rete pou wè yon boutlèg Tabou Combo. M pa konnen si mesye k ap fè yo, yo pè, ou di mwen, Tabou Combo anrejistre. M kwè se youn nan rezon ki fè Santana pran mizik sa a, epi mizisyen Tabou Combo yo, menm si l pa gwo bagay, men m pa konnen sa w ka di yo. Chak fwa yo poze m kesyon sa a, m oblije rete. Bon, sa nou pa t jwenn nan New York City, ou konn lè New York City te fè hit a lepòk Dadou te nan djaz la, on était jeune, nou pa t konprann yon seri de bagay. Si vrè ke Barclay, à cette époque, di m pèsonèlman, madanm mwen ak Dòf Chancy, n ap jwe a misye, ap jwe, yon jwèt li t ap montre nou jwe e la lakay li menm, misye di m, mesye, l achte yon il avèk lajan l fè nan New York City. E ke mwen menm, se koulye a, se les miettes ke m ap touche nan New York City. Alors, ce n'est que partie remise. Bondye di konsa ke l'homme n'est jamais irrémédiablement attaché à sa misère. Alors, un brin de joie dans ma tristesse, ke sa nou pa t jwenn nan New York City a, nou vin benefisye l nan prèske nan Carlos Santana. Ki pa tèlman gwo, men ki yon bagay kanmenm. Wi, men e pou kesyon e m wè e chalatan ki deyò yo pa janm fè yon bootleg Tabou Combo. Èske se pè yo pè paske nèg sa yo yo fouye anpil? Bon, monchè, mwen m pa ka di sa, yo pa fè l sou Tabou Combo, men albòm solo pa m nan, Choubadou a, yo fè yon pakèt bootleg ladan l. E ke fò m di w se nan Ayisyen sèlman ki gen bagay sa tou. Genyen l tout kote wi. Men, pa egzanp Ozantiy, nan albòm Tabou Combo a, Sans Limite gen yon nèg ki t al eseye fè fo a pou li, yo bay misye yon amann de 60 mil dola, yo te mete misye fè konbyen jou prizon? Bon, mwen menm gen. Men kòmsi, moun yo vin pran bagay la kòm ki di se yon abitid koulye a la. Bon, yon abitid, se yon bagay ki nòmal, nèg la pa di tou. Menm mwen menm, wi, bon, m rive Los Angeles. M rive Los Angeles, m wè fo. Fo a wi. Fo 30 an, Life au Zénith ap pran bò y ap vann. Fo a. Epi moun nan vin mande m si m pa p achte, li vin montre m li menm wi. M pa di anyen. Men pou m mande misye kiyès ki fè l, pèsonn pa konn kiyès ki ka fè tèl bagay. Pèsonn pa janm konnen. Bon, lan milye pa nou an, pa egzanp, e lè Tabou Combo fè yon mizik tankou mizik Ayiti a, e m wè anpil djaz jwe l, mwen menm m kontan. M kontan paske m wè ou kite yon bagay dèyè. Timoun yo jwe li, T-Vice, anpil, Sweet Micky, anpil, anpil djaz jwe Ayiti a. E se yon bagay ke m renmen, malerezman pa janm gen yon videyo ki pou te kenbe mizik sa live. Se yon bèl mizik anpil, m chonje m te nan Brasserie Créole. Lakay, yeah. Ou di Sylveste vin tande yon bagay. M rantre lan Mercedes ou, ou di m sa ap deyò soon. Se yon hit l ap ye. Oh, E monchè, egzakteman lè Ayiti a soti, se te yon gwo mizik jiska prezan. Monchè, se yon mizik ke mwen menm, se yon bagay ki fèt, jan w wè listwa. Ayiti, ala m kontan wè w. Pòtoprens, pou jan m t anvi wè w. Ayiti, ala m kontan wè w, woy. Ayisyen mes frères, pou jan m te anvi wè n. Depi ayewopò mwen santi m transfòme, se vre. Radyo, televizyon, jounalis tout te vin rankontre n. Yo soti tout kote pou yo vin akeyi nou. Mwen te tèlman sezi ke m pa t menm ka pale. Ala kon, se yon istwa ki vre. Sètadi ke nou soti nan èpòt, n al otèl Montana. Lè m sot otèl Montana, se lè sa a m al kay Ariz, m wè mesye machann mizik, twoubadou ap jwe, m rete m chita pou kont mwen. Jean-Claude Jean, m rele m di Kòk, vin gwo ajan bagay la mwen avèk nèg yo. Epi, 11è di swa sonnen, n ateri che Ariz, nou bwè wonm manman kou nou manje bon griyo. Mèkredi premye mas, se yon jou m p ap sa bliye, that's it. E se yon istwa, se yon istwa vrè, yon istwa ki, m tradui egzakteman jan bagay la te pase a. Monchè, Tabou Combo, li rete lan listwa. Malgre Tabou Combo live toujou, li la. Men Tabou Combo se yon moniman. E Tabou Combo pati l al o Japon. N ap mande Japonè yo, yo pa konn, m pa konnen, yo pa pale kreyòl. E lè w ap gade videyo sa yo, ou wè moun yo danse pi mal ke Ayisyen. Ou kapab esplike nou? Monchè, se te yon gwo souvni, men yon lòt bèl souvni ankò. Le passage de Tabou Combo au Japon, Oscar de Leon te la lè sa a. Epi, premye mizik nou jwe, epi, m gen tandans m al desann nan foul la. De gwo bagay, kòman yo rele mesye sa yo? Somou, kòman? Gwo mesye bagay yo, yo pran m, yo pran m paske m te gen yon mayo, yon vès sou mwen, avèk yon ti chòt blan, m retire bagay la, epi yo chire l. Chak bay moun yon ti mi, ah, j'ai pleuré comme un enfant. Chak bay moun yon ti moso. Epi frè m nan, le passage de Tabou Combo au Japon. Epi fò m di w sa tou, premye bagay m di, mesye, kot papa m ta soti? Kot papa m ta soti? Le passage de Tabou Combo au Japon. Epi se bagay ki bon bagay ki te fè m bagay la. Oh, mesye, Tabou Combo ale o Japon. Gen Ayisyen o Japon? Lè m tande yon moun di sa, m di, mesye, o, lamizik se yon bagay ki inivèsèl. Gen de moun ki di Tabou Combo pa janm al o Japon vre non, e pa vre non. Yo di sa tou. Ou konn Tabou Combo t ale, yo di, a, kote nèg yo t al o Japon? Pa gen Ayisyen o Japon. Yo pa wont. E la diferans ke gen Tabou Combo, e sa m ap esplike jèn yo tou. Tabou Combo se yon òkès ki, m gade w, ki anfibi, ke m di w anfibi, sètadi ke rit Tabou Combo jwe a, li pa pou Ayisyen sèlman, Pòtoriken an danse l, Panameyen an danse l, tout moun danse l. Alò se sa ki fè ke rit la se yon rit. Epi lè nou jwe, lè nou vle ke pou rit la pondere, nou fè l pondere, lè nou vle l, n akselere li. Paske konsè pa egzanp, yon moun pa vin nan yon konsè pou l bay, ou konprann sa vle di ou fò moun nan. Se sa. Monchè, pandan w ap pale de rit konsè la, e semèn dènyè ou pa t la, men nou te gen yon ti meeting avèk Fanfan nan Brasserie Créole. N ap pale Fanfan, kòman fè pa janm gen yon fi osen Tabou Combo, kòman fè pa janm gen yon chantè, e paske Shoubou la pou kont li. E Fanfan te reponn nou, li di rit konpa Tabou Combo ap jwe a, se yon konpa ki tèlman heavy. Apre Shoubou, e vwa Shoubou tèlman pikant tou, ou pa ka pran nenpòt moun, lak dis, lak dat, pou mete nan Tabou Combo. Enben, se sa le pwoblèm. M trè kontan Fanfan te di w sa. Ou konn sa yo te konn di Silvès? Nèg Shoubou a se yon nèg egoyis, li pa vle pèsonn vin chante nan Tabou Combo. Mwen te chak fwa moun nan di sa, Silvès, daprè w menm la, imajine w lè w fin chante yon nwit, lè w fin fè yon konsè pou kont ou, pou w ap anime, pou w ap chante, se yon bagay ki di. Lè m ta jwenn yon moun bò kote m, Silvès, I will be more than happy. Sa m renmen, se dekò ki gen lakay Tabou Combo. Lè Tabou Combo ap fè jan de festivite sa yo, dekò a. Sa, ou mèt di Shoubou Djòlè, tu peux compter sur moi. Sa frè m nan bliye bagay sa. Herman, ou konnen Herman pa la, Herman ap antre jodi oubyen demen. Misye ap antre demen oubyen jodi. Ou konnen misye pa la bagay sa yo, misye ap pral di pou misye kontan. Paske nou gen kèk jou nou pa wè, bon, misye, bon, ou konnen, misye ap oblije jwe de ou twa, men oblije wi. L ap oblije jwe de twa, m ap di Herman, bliye afè sekretè deta la koulye a la, fò w jwe. Wi, fò l jwe. Fò l jwe. L oblije jwe, l oblije jwe. L ap pral di m a monchè, Shoubou, m gen kèk tan m p ap jwe. M di, Herman, monchè. Gon seri de mizik ke m ta, paske lòt jou lè nou sot o Zenith, ki se Zenith nou te ye? Nou sot Zenith la. Misye te la yon dènye Zenith ke li te vin gade, pou di a, le tifi la pleure. Li wè pitit li Woody k ap jwe, epi bon, misye kriye. Misye kriye. Men wè, se sa k fè m di w, Herman se yon moun, nou te konn diskite anpil. Men fò m di w, kòm batè, m ap adose, m ap, se le batteur haïtien ki kreye plis bagay. Sètadi, misye kreyatif. Se pandan l pa la m di mesye. Paske Tabou Combo, fò m di w sa. Yon albòm Tabou Combo fèk soti la, m ap tande l pandan tout yon semèn. Apre frè m nan, bon m p ap janm tande sa ankò menm. Se ka yon moun lè sa, se ka yon moun pou m al tande l. Se sa k fè Tabou Combo Gold la tou, se lè sa m ap. Ou konn Tabou Combo la gen tout, prèske tout mizik Tabou Combo, lè m ap rete m di mesye gade bagay. Epi se lè sa m ap di mesye gade bagay Herman t ap fè. Tabou Combo kreye anpil mizik. Fò w kreye tou paske lè n ap tande Jalouzi, mwen menm ki te Petyonvil la, e nan Petyonvil la m ye, m ap chonje bwa jalouzi. Mwen se yon mizik m toujou kenbe. Ou konn sa jalouzi a ye, m pa menm pale. Sa raple w yon pakèt bagay, wi. Wi, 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 e mizik Fanfan. Wi. Bon, e kesyon ke m gen pou ou, e petèt piblik la te ka e tande kesyon sa tou. Sylvestre, mande m tout kesyon, wi, Sylvestre, tout sa w bezwen. Piblik la petèt. Se fèt Tabou Combo, tout sa w bezwen, tout sa moun yo bezwen konnen de mwen, m ap di yo. Gen anpil moun ki ta renmen tande kesyon sa, e kesyon an, li pa tèlman difisil. Nou ta renmen gen yon ranplasan lè w ale, men e m poko janm tande yon moun di, ti pitit sa se pitit Choubou. N ap mande èske, kòm nou konnen vrèman madanm ou, ou pa gen pitit avè l, men an klandesten, si w gen yon pitit. Ooh, gade yon kesyon. Kesyon sa resi, ou resi poze m yon kesyon ke m pa ka reponn, Sylvestre. Kesyon sa nou pa ka reponn li, Sylvestre. Non, nou pa ka reponn kesyon sa, Sylvestre. Paske nou ta renmen gon ranplasan. Gade gwosè kesyon Sylvestre poze m, mesye. Sylvestre, n a gentan reponn kesyon sa yon lòt fwa. Bon, m pa kwè m ka ale san ke w pa ban m yon ti repons tou piti pou piblik la k ap tande a tou petèt li ta ka byen. Paske, malerezman, nou te gentan isi. Nou konnen madanm ou vrèman, bon, trè di, e li te ansent sou chay Stèn Pakwe, li pèdi timoun nan. Sètadi se yon kesyon bagay m pa janm vle pale de li. E sa k fè Lebòde, chak fwa Lebòde pral rive, mwen, m pa janm al nan kanaval, bagay sa yo, moun toujou ap bay. Drop it, Sylvestre, m pa vle pale de bagay sa. Wi, paske li trè tris, nou pase sou sa. Èske w konprann? Men lòt kesyon an, li toujou dans l'air. Silvès, m pa di w m pa gentan reponn ou kesyon sa a. M pa gentan reponn ou kesyon sa a, Silvès. Bon, m konnen telespektatè yo t ap tann pou m te poze kesyon sa a. Silvès, m pa gentan reponn kesyon sa a. Bon, n ap pase sou li. Men, bon, ou te telefòn nan ap sonnen, se anpil moun k ap rele pou kesyon an ki anlè a. Poukisa k fè w pa reponn kesyon an? Di moun yo, di moun yo m a reponn ou lòt lè. Ebyen, nou pral, nou pral. Petèt nan karantyèm anivèsè w a poze m kesyon sa a. Nan 40 lan, wi. Pou 35 lan, nou va reponn. Lè 40 lan rive, m a reponn li. Bon, n ap pase sou kesyon an. Pa egzanp, nou konnen w se moun Pòdepè vrèman. Men ou fè klas ou Pòdepè oubyen Pòtoprens? Bon, m fè tout klas mwen Pòdepè nèt. Sètadi m fè, se lè m rive nan segonn, non, nan reto m al nan lise a. Sètadi tout klas mwen, tout baz mwen nèt se Pòdepè. J'ai commencé tout d'abord chez les Frères de l'Instruction Chrétienne. Epi apre m al nan le petit séminaire, Collège Notre-Dame de Lourdes à Port-de-Paix. Sètadi se la, bon, lè m rive nan segonn, m kite yo, m fè yo mete m deyò. M fè yo mete m deyò menm, paske papa m te vin mouri, fò m t al rantre, fò m rantre Petyonvil. Epi se lè sa a, bon, Albè, se sela, m te konn vin al pase vakans chak ane. Bon, akoz de manman m aba, epi that's it, Tabou Combo. So tout klas mwen nèt, m sanse m di tout baz mwen nèt se Pòdepè. Paske tout bagay, so fò m di w sa tou, chante tou. Gon seri de chante, chante legliz pa egzanp an laten, an laten pa egzanp, depi m ap fè, depi a laj de 7 an, m kòmanse ap chante ba Tantum ergo sacramentum non voce dat ritui, praesens fidei supplementum, da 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 da, praesens fidei supplementum, da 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 da, o salutaris hostia, tout bagay sa yo. Gen moun ki di, a mesye, si w genlè tanfann kè, se sela k fè l konn moun. Non, m tanfann kè vre, m tanfann kè Monsenyè. Se pou wè gwo kwòs. Se sa m te konn pote. Epi apre, bon, m al kay pè. Sètadi ke m te konn ap chante, se te lekòl la, les Frères de l'Instruction Chrétienne, lekòl Sen Jozèf. Epi apre m vin kay pè, epi that's it, epi. Men tout klas mwen Pòdepè m fè yo. Pi fò. Monchè, gen moun ki di Koubano se fanmi w. E, pa egzanp, moun yo wè, bon, e yo wè se de chantè, de chantè briyan ki soti Pòdepè, e nou sanble fanmi tou. Men gen anpil, kòm Skacha li menm, pou kounye a nèg yo la, y ap refòme, m byen kontan, pandan ke m mansyone le non. Mwen lite, mwen lite pou sa anpil la. Jean Elie isi a tout tan. Jean Elie isi a tout tan, bon m pale yo, m di misye, m di Jean Elie, you know. Se sa k fè bon m ap di l piblikman, maten ankò m t ap pale de sa avèk li. E l ap la tou pou fèt, pou 35 an Tabou Combo a. M di misye, qu'on le veuille ou non, fò bagay sa fini. E m lite, j'ai beaucoup lutté, paske Skacha pou fèt. E l ap vini tou, ap fè entèvyou avè w, apre misye te di sa. Paske w konn Jean Elie, fò, Jean Elie Koubano, se te speaker Tabou Combo l te ye, fò m di w sa. E se mwen menm k al pote, lè sa m ap rantre isi, Dada Dakamann rele m, Dada Dakamann di m li bezwen yon chantè. Epi m di yo, men mwen tèl bagay, epi m prezante yo bay Jean Elie. Jean Elie te Pòdepè, Jean Elie te Pòdepè, se vwala. Lè sa, se te Chle Chle, epi Chle Chle vin Skacha. Jean Elie se yon nèg ki fè sa l vle isi a, bon, c'est un frère, quoi. Epi moun te met nan tèt yo di konsa ke, fon lè m ap gade yon entèvyou, yo di konsa, oh, Shoubou avèk, Koubano avèk Shoubou, se lèt a sitwon. M gade moun yo, m ri, hein. Moun yo di tout sa yo vle. Epi tout tan, depi ou tande Jean Elie isi a, tout tan, tout tan, tout tan, il fait ce qu'il veut. Bon, lanmizik toujou gen polemik wi, paske li mache ak sa, men aktyèlman jan nou wè polemik lan vin ye a, se pa konsa Nemour ak Siko te konn fè polemik lan. Toutan Mario Volcy ap pale sou bagay sa yo, li toujou di w Shoubou, Shoubou se yon moniman, Shoubou se pa lè mizisyen an mouri pou n pale de li. Pandan ke n ap pale la, m chonje Mario Volcy tou. Se vye moun mwen wi, se vye moun pa mwen. Tout tan n ap pale, kwake li menm li fè m yon bagay tou pa n sa, sèl bagay m pa vle wè misye pou sèl bagay, li pa fè m chante A la epòk mwen renmen ay se vakans avèk l al fè machann kasav. Machann kasav li met sou plak li a la, paske se yon mizik ou konnen Gérard Dumervil se yon nèg m renmen anpil. Men lè m rete m sonje lontan, lavi pa t chè, te gen lajan, te gen yon ti nègès moun bò Tigwav, se te yon ti machann kasav. Mwen te ba l yon bèl ti non kreyòl, a ki nègès ki pran tou kò l, li gon ti mach, kloutoup, kloutap. Mario pa ban m chante mizik. M te di Mario, li pito chante sou plak la l ban mwen pran. Misye se moun mwen vre, men sèl bagay fè l p ap janm padone. Avèk Kino tou. Mon lòt vye moun pa m tou. Men misye Kino rete lè m di Kino, ou si w ap vin chante nan bagay la la. Pou di o BC bon, sonje sa k te pase w nan BC ba deja. Lè pou fè a depi mwen, li di, depi rantre anvan, li di monchè mwen menm lè m te mwen menm m pa t janm sa k fè m pa ka pran nòt sa yo, se paske lè m pa t moun Pòdepè k ap rele nèg kabrit, se sa k fè. Monchè, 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 tan n ap pale de Kino a, e m sonje yon lè Èmàn, Èmàn te chita e lan studio Cavalme. Herman di nou konsa, Kino se yon chantè ke l regrèt anpil. M toujou di sa tou, a. E avanyè la, Fanfan di sa lan brasri tou. Fanfan di w wè Kino, se yon nèg pou n ta gen o sen menm di Tabou Combo. Se sa m di, m di sa, sètadi lè w ap gade nan Konpa Magazine, m di, il est le seul, sètadi ke animatè, m ap pale w animatè. Animatè, sètadi ke misye gon animasyon sou li, sètadi ke Kino se yon moun li move, ou konn sa m vle di w, kwake misye di konsa, se 30 an l gen, manti Kino gen plis laj sa, ou konn sa m vle di w, wè. M di sa, sètadi ke mesye yo vin wè ke definitivman, m toujou di ke se sèl moun vre ke m gen dwa, sètadi m pa ta pè, kè m pa ta pè m sote. Sètadi o pwen de vi d'animasyon, kwa. Tabou Combo a. Li gon prezans, yon prezans sur scène. Prezans sur scène. Tabou Combo a fete 35èm anivèsè li. Talè, m gen randevou avè l la, jedi la, wè. 35èm anivèsè Tabou Combo a fete la, gen anpil mizisyen, anpil, anpil mizisyen, anpil mizisyen ki ta renmen patisipe lan gran festivite sa. Men, se pa pou di w nou pa gen plas pou yo non. Men mizisyen yo, yo voye apèl yo twò ta. Wi. Sètadi ke, imajine w, si m di w sa, Silvès, telefòn sa. Telefòn sa, frè m nan, tèlman ap sonnen, sètadi ke, bon, gen de moun, bon, anfèt, e bay VIP a atò la. E VIP a, se limite l ye. VIP a limite, tout moun ta renmen VIP, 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 VIP. E bay yo limite. E ke kòm m ap di tout moun, vin bonè. E m ap di tout moun ankò, rezève plak yo, e achte kat yo alavans. Paske m pa ta vle ke lin nan long anpil, lè pa egzanp ou gen kat ou, ou gen plis fasilite pou bay. Epi se valet parking, moun yo p ap nan pwoblèm, y ap just parèt paske gen yon afè de 7 a 8 moun k ap just parèt ou, ou just lonje bay ou, ou bay, epi y al pake machin nan pou ou. Monchè, ou konn sa mwen renmen nan le pèp ayisyen? Le snobisme. Pa egzanp, ou gen dwa wè Tabou Combo ap jwe la aswè a. Li gen 20 moun, li gen 40 moun, li gen 200 moun, 300 moun tou. Men 35èm anivèsè Tabou Combo, 30 an Tabou Combo, lè w gade jèn timoun, tout moun. Yo, li pa negosyab. Li pa negosyab pou pèsonn. Sètadi, wi, lè m di w sa, Sylvestre, I'm really happy. To be honest with you, je suis réellement content, c'est-à-dire de la réponse ke moun yo fè a. Paske des gens qui m'appellent, fò m di w tou, m se yon moun, ou mèt tande m ap fè enteresan, lè yo fè twòp lwanj pou mwen, m jan jennen. Tout enterese w, daprè nèg ki, bon, si m di w bagay la seryezman kwè, je suis un type extrêmement timide. Men fò moun konnen ke m se yon nèg ki timid. E sa k fè nan bal ou p ap janm wè Shoubou an reta, ou konn sa k fè sa? Ou konn pye m lanvè lè m ap mache, konn sa m vle di w? Pou mwen menm, m pa vle se sou pye a menm m al gade. Sètadi ke m oblije la anvan pou m pa parèt an reta nan bal. Monchè, gen yon blag ou te ba nou nan Planèt, nou t ap gade epi gen yon dam ki di w wi Shoubou, I love you. Ou reyèlman bèl. Ou di non, ou manti. Non monchè, l di konsa, moun yo di konsa o, li renmen jan m mache a, m di o, lè a nan mache sa a, se pi move defo pye m lanvè pou yo pa konnen. Chak Ou yon ti pe elegan. Wè, men mache, non, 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 sa m p ap pran sa vre. Monchè, nou chita nan lakou kay Shoubou, nou wè entèvyou sa a, se yon entèvyou de la famille. Tout sa nou sot di la yo, gen yon bagay ki rete an memwa, li rete yon memori pou mwen. Kote w sot di m, ou mizisyen, ou pa fèt pou w ap mache nan lari toutan. Non, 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 non. Sa m kanpe sou kesyon sa trè di. Mwen menm, ban m lè Tabou Combo. Nèg yo di m konsa, nou t an Frans, wi. Nan Frans, epi mesye di m, Shoubou, ann al pran metwo, ann al pran tren. M di, mesye, nou janm wè Charles Aznavour pran tren? M di, m pa nan sa. E di, le musicien, fò l gon kachè lakay li. M pa di w nèg pa soti, once in a blue moon. Sylvestre, ou janm wè m nan lari? Non. Se sa m ap eksplike w. Sètadi ke moun nan li vin fè pati de pèsonalite pa w tou. M pa di w non m pa soti, ou gen dwa soti yon lè, men tout tan, tout tan, tout depi yo pa jodi a pral wè misye la nan kafou sa la, nan kafou lennde, non, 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 it's no good. Li pa bon. Sètadi ke mwen menm sa, m pa di w nèg, chak moun viv vi yo jan yo vle, men mwen menm, se konsa m wè, paske depi yo 35 an, mwen pral gen egzakteman e 33 an, m fèk sot gen 33 an Ozetazini, m poko janm wè kon atis, ou pa wè atis la fasil. Ah, se yon konsèy ke m ap ba yo, atis la fèt pou l gon kachè lakay li. L ap pi bon. Sitou pou chantè. K ap mande m kote pou yo jwenn kat. Mwen menm sa m viv jodi a lan entèvyou a, fò m di w sa tou. M pa ka la pou m ale konsa pou m pa di w sa m viv, sa m feel tou. Jodi a m wè m close to you. Paske m chonje lè m jèn timoun lekòl, Tabou Combo ap rantre soti aletranje. Se lan twou m ap gad Tabou Combo k ap jwe. Epi jodi a m tou pre w. Monchè, m santi m viv. Sylvestre, eskize m tande frè m nan. M santi m viv moman sa. Ou konn sa k pase? Kote lè granmè di konsa, ebyen manyen misye non, manyen li, manyen li. Wi, pase m sonje m lekòl an 69, 70, Tabou Combo ap rantre ann Ayiti. Se lan ti twou, m ap fè yon ti fòlòp pou m al gade mizisyen yo avèk gwo ipi, gwo cheve skacha ap rantre, ap jwe kabann choukoun. Se sa. Ebyen jodi a la, m close to you. M renmen sa. Sylvestre, m renmen sa anpil, man. Monchè, mèsi bokou, m ap salye tout moun yo. E mèsi bokou, Sylvestre, pou entèvyou a. Li trè jovyal. M trè kontan. Bon, nou trè detann nou, nou pale tout ti koze nou. E ke m di moun yo mèsi, mèsi, mèsi.